laprès nan sousi pou n pale avèk kominote entènasyonal la. Nou pral pale avèk kominote entènasyonal la pou n di l batay sa ki gen la se yon batay pou nou met Ayiti sou yon pa de devlopman. Jodi a lè n ap gade kote entènasyonal la debake vin rankontre prezime asasen Ariel Henry. N ap di Brian, Ariel Henry se yon prezime asasen paske non l enplike nan zak asasinay prezidan defakto Jovenel Moïse. Nou p ap kontribye avèk yon katriyèm vèsyon phtk andedan peyi a. Nan sans sa, nou menm onivo Espas Mobilizasyon Nasyonal, Platfòm Desizyon ak tout òganizasyon ki fòme espas la, nou di l klè pou entènasyonal la, Ariel Henry plas li se nan penitansye nasyonal ke l ye. Ariel Henry ap fè yon pakèt manèv pou l gade kòman li ka epanye prizon jounen jodi a. N ap di Ariel Henry, Se Hélène Lalime ki te plase l nan primati apwopo de yon tweet. Ariel Henry pa gen okenn pwovizyon legal. Ariel Henry se yon ilejitim. Jounen jodi a nou wè Ariel Henry, menm jij nan kou de kasasyon li vle plase. N ap raple Ariel Henry, daprè la konstitisyon 87, atik 149, li di an ka de yon vakans prezidansyèl, premye minis lan gen 60 jou de mwens, 120 jou de plis pou l fè eleksyon andedan peyi a. Se sèl misyon sa l te gen avèk sekirite pou l te etabli andedan peyi a. Jounen jodi a nou wè Ariel Henry pèdi fren andedan peyi a. Nou menm andedan espas mobilizasyon nasyonal, platfòm desizyon ak tout òganizasyon ki fòme espas la, n ap di Ariel Henry nan jou k ap vini la yo, bagay la pa pral dous pou li. E vle pa vle, fòk li antre penitansye nasyonal. N ap di kominote entènasyonal la, jounen jodi a, 19 konze sa yo ke li plase andan peyi a pou dirije Ayisyen. N ap di yo kòm li kòmanse mete non nou deyò nan lis sa li kòmanse mete deyò a, ke moun ki enplike nan vann zam, moun ki enplike dè dilè de dwòg. N ap di se pa sèl sa yo k pral genyen. Moun sa yo, yo pran kòb peyi a, yo al achte kay lòt bò. Se pa sèl viza yo k ap koupe. Byen ke moun yo delapide trezò piblik, ke y al achte kay lòt bò yo. Kay sa yo, Leta ayisyen sipoze al fè odit de yo pou yo gade konbyen kòb yo vo pou kòb pou l vann yo, pou kòb sa yo vin antre nan trezò piblik. Paske se lajan Leta moun sa yo vòlè, 19 konze sa yo vòlè, y al achte kay lòt bò lakay yo. Se pa sèl sa yo k pral genyen. Moun sa yo, yo pran kòb peyi a, yo al achte kay lòt bò. Se pa sèl viza yo k ap koupe. Byen ke moun yo delapide trezò piblik, ke y al achte kay lòt bò yo. Kay sa yo, Leta ayisyen sipoze al fè odit de yo pou yo gade konbyen kòb yo vo pou kòb pou l vann yo, pou kòb sa yo vin antre nan trezò piblik. Paske se lajan Leta moun sa yo vòlè, 19 konze sa yo vòlè, y al achte kay lòt bò lakay yo. E n ap di sa ki ameriken yo tou, m panse pral gen lòt sò pou yo. E Elèn Lalin espesyalman ki federe gang nan peyi Dayiti, jounen jodi a, mwen kwè entènasyonal la ap gen yon plan pou li tou. Nou, n ap fini pou n di, Ariel Henry, jounen jodi a, lè n ap gade pou deriv ou fè andedan peyi a, ke ou mande pou Loni vin souye sòl peyi Desalin nan. N ap di prezime asasen Ariel Henry, jounen jodi a, sa ou fèt la ou komèt yon ak de haute trahison. E sa p ap rete konsa. Nou menm o nivo platfòm desizyon, nou pral fè lè pli nesesè. Nou pral fè selon sa lalwa mande pou nou fè an ka ke yon moun oubyen yon senp endividi ta komèt yon ak kòm sa. Ariel Henry, vle pa vle fòk ou antre penitansye nasyonal paske ou se yon ilejitim, ou pa gen okenn pwovizyon legal pou trayi pèp ayisyen an. Se Elèn Lalime ki deplase w nan primati apwopo de yon tweet. N ap di, lendi 17 oktòb, nou tout Ayisyen an jeneral, nou pwal devan anbasad ameriken pou n al di Elèn Lalime, kominote entènasyonal la, nou pa vle prezime asasen Ariel Henry sou kèlkeswa fòm li andedan peyi a. E nou p ap fòme okenn gouvènman avèk Ariel Henry. E politisyen tradisyonèl yo, depi 86 k ap kraze peyi a. N ap di yo, atansyon, nou pa nan PHTK katriyèm vèsyon andedan peyi a. N ap di Ariel Henry, se penitansye nasyonal pou l ale e Ariel Henry aprè zak asasinay prezidan defakto Jovenel Moïse la, li komèt plizyè lòt zak ankò ki pou rann li penitansye nasyonal. Ok, mèsi laprès. Se te Lema Africaines, kowòdonatè jeneral.